Jèn fi k ap vin nan vèy de nwi, swa gen ki kite mari yo lakay yo, yo bay nèg la randevou la, ki di yo anlè a gon entèval, y ap ka pran randevou. La pa yon sal sinema, la pa channmas, se pa mwen k kraze channmas, se pa mwen k kraze plas ki genyen yo. Nou p ap vin pran randevou nan lakou legliz la ni sou do kay la. Bagay la vin tèlman difisil ou pa ka fè de fanm konfyans, alevwa pou ta fè de gason. Alevwa menm pou ta angaje w pou wè yon fanm ta kouche menm kote yon gason. Pandan w pa ka fè de fanm krezi, ni de gason, ale pou jan w ta bat wè de fanm kouche anba yon dra, de gason kouche anba yon dra. M pa konn sa k ap pase. Sa k fè lakay mwen, depi yon ti gason ap mache w kase zèl ou, m ap tòde zèl la. Rèd, rèd, rèd mèt la. Rèd, rèd, rèd. Si gon moun ki te gen randevou avèk mwen, menm lè w wè m pa byen, depi se randevou ou konnen m pa ka di sou Facebook la ou gen avè m, chache wè m. Ou pa janm konn si e pa sa, e pa pàn sa m gen ki fè m malad la. Ou ka wè.